Reveye, genyen 3 madanm k ap viv avèk li nan kay. Leve, se sa? Se 2 yo ye toujou. Ann di plizyè. Ok. Paske m pa konnen si Letènèl ap fè m Salomon ou pi piti k ap pase Salomon ou pi plis. Men ann di plizyè. Donk ou gen 2 madanm. Men pou le moman gen 2 ki la. 2 madanm nan kay. Jisteman. K ap viv avè w. Wi. Dòmi sou menm kabann. Non, monchè, pa fè sa. Chak moun nan espas pa yo. Chak moun nan chanm pa yo. Espas pa yo. Ok. Se pa bagay dezòd. Se Bondye k ap fè yon bagay. Lè Bondye ap fè l, li fè l byen, li fè l pwòp. Kijan w fè rive gen 2 madanm? Apati de ki pwosesis? K ap viv nan kay la jodi a, ofisyèlman nan kay avè w? E medam yo dakò? Se Bondye ki chwazi yo, li revele yo, li revele m yo, e li revele medam yo, mwen menm, epi Letènèl vini, li menm li pwosede a maryaj li. A maryaj nou, donk se pa yon bagay ki fèt pa Leta ayisyen. Dayè Leta ayisyen pa gen pwovizyon pou fè yon tèl maryaj, si se pa ta Bondye. Paske nan dimansyon misyon Bondye ban mwen an, se pa yon senp òm, se kòm Adan. Donk Bondye marye m menm jan l te marye Adan. Donk ou marye avèk yo nòmalman? Wi, se Letènèl ki fè sa. Ok. Kijan maryaj sa te fèt? Non, Letènèl fè sa nan dòmi. Li marye m avèk yo, epi se tou. Nan dòmi nou wè w ap marye avèk yo? Jisteman, men tou senpleman, E sa pa anpeche avèk le tan ke nou fè de lòt bagay, men sa li pral fèt lè m nan tèt peyi a. Ok. Ki vi ke ou te gen avan e ki vi ke medam sa yo te gen avan? E nan de sa ki la ansanm avèk mwen yo. Yeah, ki vi yo te gen avan? Alò gen youn ki te marye, ki pa t divòse. Se pandan lakay li a, Letènèl revele m se madanm mwen, epi Letènèl otorize m, e m al chèche madanm mwen. Alò sa, se poukisa Letènèl pwosede? E mari a? Sa k poko divòse a? Non, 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 pa fè sa. Depi Letènèl fin pale, li pale avèk Leve, depi Leve pwononse pawòl la, li di tèl fi se madanm li, epi se fini. Fini. Se fini. E kòmsi Samantha la, sa di si Leve la di Samantha e madanm li, fini. Non, se fini, pa gen pale anpil. Sa w di m la? Ekoute byen. Ekoute byen. Gwo deklarasyon w fè la wi, Leve. Ekoute, se ki sa k rive. Sa di ou ka gade Samantha la, epi ou di Samantha se madanm ou e fini. Non, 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 se, anfèt, m ap di l aprè Letènèl fin revele m sa. Wi, trè byen. Epi depi ou fin di l, se fini. Depi Letènèl fin di, mwen menm di l, epi se fini. Se fini, se fini. Se fini. Ekoute byen. L ap madanm ou kanmenm. Ekoute byen. E se menm jan, dam sa, ki sa l senbolize? Li senbolize Ayiti ki nan men Jovenel. Ok. Enben, menm jan Ayiti jodi a nan men Jovenel, enben, mwen menm m ap gen pou m pran Ayiti kòm fanm nan men Jovenel, e Jovenel pa gen, li pa gen anyen l ka fè pou l anpeche sa fèt. Ok. Menm jan, mesye ki te marye avèk premye dam nan ki se Reginald pa gen anyen l te ka fè pou l anpeche Leve pran madanm nan. Ok. Donk, Paske Bondye revele sa. Donk, madanm nan leve. Chwa dirèk la. Donk, avèk le tan. Se Letènèl ki chwazi fi a bay misye. Misye wè bagay la, yo bay misye chwa la, epi misye. Ki laj madanm sa yo? Madanm sa yo? Gen yonn ki gen 40 an, gen yonn ki gen 47 an. Se pa kòmsi moun ki fin travay non. E banm di w yon bagay. Non, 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 trè bèl kesyon. Non, trè bèl kesyon, monchè. Banm di w yon bagay. Li ka di se moun kòmsi ki fin travay nan lavi yo, kòmsi laj la gentan rive. Banm di w yon bagay. Yo fin travay. Yo pa gen gouyad nan mouda yo. Tande, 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 banm di w yon bagay. Tande, banm di nou yon bagay. Ekoute byen, yonn nan bagay pou nou konprann, Bondye kreye, kreyatè syèl avèk tè a pa janm fè erè. Lè w wè li chwazi yon moun, li se pa, li, otreman, li pa chwazi moun nan, m ta di, li destine moun nan. Lè l destine moun nan pou dimansyon sa, pou dimansyon rèn, Bondye fè andedan moun nan de fason trè espesyal. Donk ou son wa e yo menm yo se rèn. Yo se rèn. E, alò, alò, m ap ajoute, avan menm ke m rantre nan tout bagay sa yo, jodi a m vle raple pèp ayisyen, nou menm ki gaye nan kat kwen latè, ke nou se yon pèp trè espesyal e Bondye chwazi nou pou l al leve nou an dinyite. E se jan sa nou wè k ap pase ann Ayiti a, se li lye a desten pèp ayisyen. E te gen yon ansyen Ayiti, te gen yon ansyèn Ayiti, pral gen yon nouvèl Ayiti. Nan ansyèn Ayiti a, nou tout konnen nèg te konn ap limen bouji. E jodi a, m vin la pou m di tout moun ki te konnen ke se Satan ki ap dirije Ayiti, dezòmè, bagay sa pa sou moun ankò.